Misye Brezil, Chili sa wè m di m tag nou menm. Wè si sa misye di a e verite l ye. Pè Jojo nèg ki bay manti anpil. Lagè deklare kounye a avè nou. Tonnè kraze m. Paske nou sot kote nou soti menm yon bout papye nou pa gen non peyi, nou panse n ka vin bay moun ki swa rezide nan peyi sa oswa ki sitizen nan peyi sa, moun ke blan rekonèt nan peyi sa, nou panse n ka vin ba yo presyon? Mesye menm yon bon zam nou pa gen dwa pou n achte nan peyi sa non mesye. Tonnè kraze m, m ap pale avèk tout rezèv, paske pè Jojo nèg ki bay manti. Sa k rive misye a la, li inakseptab, tonnè kraze m. Talè, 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 talè. N ap sot kote n soti nan rak bwa kote n soti yo. M te pale nou, nou pa t vle tande nou menm bann ti santi kaka bò isit yo. M pa t di nou e nou k ti dyaspora k pi santi kaka, pi sal. On ti kokorat Brezil, Chili. Tonnè boule menm si misye t ap radote a dyòl li. Dayè, kochon sa yo menm vote yo pa ka vote. Nou vin nan yon peyi nou pa ka vote. Nou pa gon dola nan men nou. Menm yon bon zam nou pa ka achte nan peyi a. Epi nou vin ap ranse avèk citizen. Paske ayi dyaspora, m pa di w dyaspora sa e dyaspora ki pi kokorat. Si dyaspora sa pa t yon dyaspora salòp, kòman w te ka panse w ka vin ranse ak dyaspora sa? M ap tou di w yon bagay. Wè depi se nèg, w ap wè demen sa m pral fè. M tou di w sa, depi sa misye ap di a e verite. M ap tann, m ap menm, paske misye se yon nèg ki bay manti anpil. M ap tann, m ap verifye. Tonnè kraze m. M pa ta swete m jwenn wè, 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 m konn ap pale de yo, m ap fè tout pèdi djòb yo, tonnè boule m. Lagè li ye tonton! Se paske nou pa jwenn yon seri de nèg, yon pakèt bann US citizen, lè n kwaze yo bò isit ka k ap pike nou, k ap tire nou, lage nou sou fatra kòm yon pakèt bann mwen ke ryen. Wè lè m te di nou konsa, si se pa Trump ki monte kaka sa yo pral fè tout twòp malpwòpte nan peyi a. Lè m pale avè nou, nou pa vle tande m. Lè m pale avè nou, nou pa vle tande m. Lè m di w m prè pou m lage youn atè la, n ap di m vyolan. Si pè Jojo omwen, gwosè pè Jojo sa omwen si l te gen yon fucking 9 milimèt sou l, ou pa wè nèg sa yo t ap fè l kaka sa? M pa konn kiyès ki fè misye kaka sa, paske misye se yon nèg ki bay manti. Ban m swiv. Men Bondye tande. Si se te ti chawony sa yo ki ta sot kote yo soti, Brezil, Chili, fin janbe raje sa yo, vin panse nou ka vin bay moun bò isit la la ki nòmal pwoblèm, lagè nan mounda nou. E se Trump li ye tonton. Bon mwen menm, tonnè kraze m e veye m ap veye. Bon mwen m tou di nou e Trump li ye. Sa n gen, bon pou sa n pa pote boure jan sou mwen, jan n pote boure sou misye a. Mwen depi nou wè m e tèt e tèt atè nou ye. Pou sa n pa pote boure sou mwen jan n pote boure sou misye a. Kabrit gèt je mèt kan antre. Ou konn sa m pral fè nou? Depi se verite pa gon kenn nèg Chili Brezil k ap travay nan downtown Brooklyn. Bondye tande m. M sèmante sou sa m di w la. Pa lage yon pakèt bann ti ponyòl nan mounda nou la. Se antre anndan la. Blame nou fè yo fout nou deyò bann chawony. Nou tout ap pèdi djòb nou. M sèmante se paske dyaspora sa se yon dyaspora salòp ki fè w ka panse w sòti lòt bò a la, nan rak bwa kote w sòti an, epi w panse w ka vin bay moun pwoblèm bò sa. Menm yon bout zam ou pa ka achte chawony.